M ap salye tout fan mwen yo k ap swiv mwen. Nou wè m toujou ap pale de Trump. M ap di kijan Trump se yon prezidan ki vin la, li pa vin jwe. Ebyen, gade, m ap fè w gade foto sa ki la m mete la, w ap wè nan lis moun ke ki pral administre avèk Trump lò l moute prezidan 20 janvye a la. Sa vle di ke se pou m moutre w ke e blan sipremasi a, Trump vin avè l. Se afè blan ke l ap regle. Se sa fè m toujou di nou, mouton pa melanje nan afè kabrit. Paske Trump, li se blan, se avèk blan l ap fonksyone, l p ap fonksyone avèk nwa. Si nou gade foto sa, n ap wè gon yon moun ki ta vle parèt yon nwa, se yon endyen ke l ye. Se yon endyen entelijan, pwofesyonèl ke l ye ki nan administrasyon Trump la. Ki ta vle parèt nwa, men l pa nwa, li metise konnen endyen yo, yo gen rapwochman po klè, men yo nwa. Alò, kisa m te vle fè pase la? M te vle fè nou konnen ke administrasyon Trump lan, l ap jere sa ke nou rele blan sipremasi. M t ap di an anglè white supremacy. Se sa k fè m toujou di nou ke mouton pa melanje nan zafè kabrit. Paske Trump, afè nwa nwa l ap pale de nwa, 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 enben l pa twò kole avèk nwa. Ou ka wè kijan l t ap kritike nou, kijan ke l t ap di nou tout sòt de bagay, e sa fè dezyèm fwa l atake nou, plis sa li di nan salon n pa konnen. Brèf, kite m di nou, ou wè politisyen, se bèt ki pou ta fè sa. Alò, politik se bèt ki pou ta fè l. Paske politik, bèt, li pa gen enstenk, li pa gen mwayen pou l aji, li pa gen mwayen pou l reflechi. Men nou lèzòm, nou ka reflechi. Kisa m vle fè wè? Trump envite pa Joe Biden nan White House pou pasasyon pouvwa. Te gen anpil jounalis la ki t ap poze Trump kesyon, kòman fè ke l te toujou ap kritike Joe Biden de atitid, konpòteman, fason, sou fòm fizik, vèbalman, e kounye a la, men l pase prezidan, li anfas Joe Biden, l ap felisite Joe Biden, epi li te konn kritike Joe Biden, li konn rele Joe Biden Sleepy Joe, Joe Biden pa gen konesans, Joe Biden pa gen bon sans, gade Joe Biden yo di l vire adwat, li vire agoch, gade Joe Biden al nan meeting an Ewòp, pa gen chèz pou l chita, l ap chèche chita, ki Joe Biden, èske Joe Biden ka prezidan? Kounye a l di, lè yo poze l kesyon sa, li di non, politik tough. Si w ap fè politik, fò w tough. Fò advèsè devan w pa jwe avè l. Se sa k fè mwen di nou, kabrit pa, mouton pa melanje nan zafè kabrit. Rezon an, paske lò nèg yo ap jwe youn fas a fas youn ak lòt, lajounen, leswa nèg yo rankontre, yo pale ak koze yo, yo bwè gwòg yo, bwè tafya yo, apre y al dòmi. Ou menm yo kite w nan batay, nan joure, diskisyon. Ou konn wè politisyen Ayiti yo, yo fè fanatik al batay, joure, tire youn pou lòt. Se ou menm ki pèdi. Ebyen, kisa pou m di nou la ankò? M ap tou di w ke politik se bagay moun sovaj. Paske y ap atake w, enben apre sa yo pral fè w ekskiz. Alò, bon politisyen wi, l ap fè w ekskiz. Enben, l di ke jounalis yo, se politik l ap fè, li pa ka fè l pou l fè Joe Biden plezi, se atake l ap atake l, atake vèbalman. Li di li menm di ke yo atake l fizikman paske yo te manke pran vi l. Li menm li atake vèbalman, li pa atake l pou l pran vi pèsòn. La l fon, la m ba misye yon pwen la. Lòt bagay m ap di nou tout Ayisyen, Joe Biden se yon biznismenn li ye. Joe Biden pral fè yon jan pou l desann taks. Ou menm si w ka gentan fè yon biznis sou Joe Biden nan 4 an, wè si w ka fè yon biznis pou w fè yon kòb, pou ke ou ranmase yon kòb pou al nan peyi w. E Joe Biden tou, li trè serye sou mas depòtasyon l ap fè. Paske tout sa l di l ap fè l. E si l pral depòtase 250 mil, 300 mil, 500 mil Ayisyen, enben 500 mil, 250 mil Ayisyen sa, lè w rive anba a, m pa kwè w pral gade Izo, m pa kwè w pral gade Babekyou, m pa kwè w pral gade pil enkonpetans la k ap dirije peyi a la, men peyi a la an sann e an fe, men tout moun ap leve kouri, pa gen kote pou yo rete, pa gen kote pou yo viv, nou pa konn ki peyi peyi sa ye, kijan peyi sa vin ye kounye a la, èske se yon peyi se bèt sovaj ki pou viv ladan, èske se moun k ap viv ladan? M panse ke si yo depòte nou, m pa kwè se kache n pral kache, se channmas la pou n pran, se foule pou n foule beton an. Mwen menm m pako ka fè l paske m pa kapab, men si se mwen menm m ta nan faz depòtasyon an, mwen menm se sou channmas la m t ap dòmi, m t ap foule channmas la, motive moun pou ke peyi sa chanje. Paske si sa fèt, enben, tout moun sa k al anba a, p ap gen kote pou yo viv, p ap gen kote pou yo rete, enben, se beton an pou n foule. Paske Trump p ap vin dirije peyi a pou moun nwa, l ap vin dirije peyi a pou moun blan. Nou menm kòm nou nan peyi a, nou ka viv yon grapday. Kòm nèg sa yo toujou lage grapday atè ou ka jwenn, n a benefisye l. Men nou pa ka fè tout vi nou ap benefisye grapday. Nou pa ka fè tout vi nou ap viv avèk presyon, avèk ensilt, avèk tout difikilte. W ap travay, ou pa wè sa w regle. Peyi nou se peyi nou, se la pou n viv pi byen. Nan pwen kote w lè w alèz, lè w al Ayiti, lè w leve lematen, ou tande poul, kòk k ap chante, ou tande moun k ap pase deyò a, ou tande chany k ap pase, ou tande machann zaboka, machann siwo, ay, m chonje peyi m. So, foto sa m mete la a, se pou m moutre w ke mouton pa melanje nan zafè kabrit. Paske Trump, administrasyon l lan se yon administrasyon moun blan. M pa konnen si a gen nwa nan sekirite l, nan sekirite, pa menm a rapwoche non, nan sekirite swa k ap kondwi machin, nan sekirite moun k ap veye machin deyò. M pa di p ap gen nwa ladan. Men nan administrasyon Trump lan, se blan ki pral administre White House la. Se sa m t ap pataje avè nou. Toujou pataje videyo, ban m yon ti love. Mwen renmen nou. N ap toujou wè nan yon pwochen lòt videyo ke m ap poste. Bye. Deja m swete nou bon wikenn. Yon wikenn rete yon wikenn dans tous les pays du monde, même en temps de guerre.